Malere Kote w ye? Mister Josué. Malere pa chyen, nou pa dwe meprize yo. Yo tout se kretyen, se menm san nou gen ak yo. Malere pa chyen, nou pa dwe meprize yo. Cheri, cheri, ban m di w, m gon bagay pou m di w, yon bagay trè enpòtan pou m di w wi. Men vin pale a mari w cheri. M ap vini m al pran bagay pou m chita. Ebyen ok bebe. Lè Bondye ap fè nou chanje vye bagay sa yo. Cheri, ou konn depi avan yè m gon bagay pou m di w, bagay la ap sakaje m menm dòmi m pa dòmi non. Sa k pase cheri? Mwen m ap ba w manti dòmi a la avè m pa swiv si w pa dòmi non. Jan m wè bagay yo di la. Nou gen 7 an ansanm. Mwen menm m tèlman ap reflechi a bagay la cheri. M ap mande èske lè w jwenn yon lòt fanm èske w p ap kite m? Men franchman m panse nan rèv ou ye cheri. Kite w nan ki sans? E pa nan rèv m ye. E konsa m wè mesye yo ye deyò a. Yo fin a yon fanm, yo pa, fanm nan pase règ mizè avè yo, apre sa kan yo jwenn yon fanm ki gen lajan yo kite li ale. E 7 an nou genyen wi. Sa w di m nan la se pa pou Bondye m fache wi. E 7 an m gen avè w, 7 an pa 7 jou non. Kounye a pou m ta vin kite w pou yon fanm ki gen kòb, pa gen okenn fanm nan mond nan la ki ka vin pran m la nan men w non cheri. E pa mwen menm Makila. Makila fò w pa fè m sa. Gen bagay fò w pa di. 7 an wi. Ebyen ok m espere sa. M swete sa cheri. Ou konn mari w renmen w cheri. Men ya gade non, al fin fè sa w t ap fè a bebe. Dakò cheri. Bonswa mesye. Bonswa madam. Souple, yon eksplikasyon m ap mande w wi. Wi madam. Kote ri Bòno ye la? Ri Bòno, ri Bòno se tou jis aprè koub la la wi. Paske m pa konn anyen nan Ayiti, sa vle di m fèk antre. Oh ok, fòk ou pridan vrèman, fòk ou pridan vrèman nan ou konprann. Fòk ou pridan vrèman, men se ri Bòno se tou jis aprè koub la la. Kòman w sanble yon bon moun? M pa konn si m twonpe m. Non ou pa twonpe w, ou pa twonpe w. Nou ka fè echanj nimewo? Oh pa gen pwoblèm non. Bon, Li pa konn nimewo an jan mwen an. Ok mèsi. Non an se kòman? Non an se Guerby. Enben ok Guerby. Men Guerby, ou pa gen madanm? Non, m pa gen madanm. M te gon malerèz m te gen 7 an ansanm avèk li la. Tèlman fi sa fè m bagay ki mal, nou pa ansanm ankò. Yo toujou di sa, gason ayisyen toujou di yo pa gen madanm ak pitit. Ebyen ok Guerby, m ap ekri w epi m ap envite w lakay mwen tou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Dakò Guerby, babay. Ebyen ok, dakò. Ok. Mesye! Lavi m chanje. Dat m ap fè kòve nan malerèz. Ah, mesye, fanm nan genlè gen tout bagay li nèt wi. Fanm nan genlè, jan m wè sa, fanm sa se yon fanm, li p ap viv Ayiti. Fanm nan gen machin li, m pa bezwen wè kay li menm. Kòm li envite m lakay li, bon. Ya malerèz m gen la, fòm m pral kòmanse ba manzè limit li wi. Limit malerèz li kounye a e gran fanm, fanm a machin, fanm ki pa viv Ayiti. Konprann? Jan m wè fanm sa ye la, fanm sa pral fè m byen pase nan vil la wi. Konprann? Gèpi pral byen pase kounye a. Sispann fè kòve nan malerèz kounye a. M vin jwenn, m jwenn fanm ki gen lajan. Malere Kote w ye Mister Josué. Malere pa chyen, nou pa dwe meprize yo. Yo tout se kretyen, se menm san.